arestasyon pwofèt Mackenson, pastè Mako mete pye l atè ansanm avèk tout fidèl li yo pandan yo t ap chante. Pi lwen, pastè a deklare se Alix Didier Fils-Aimé ki fè kidnape pwofèt Mackenson. Se Fils-Aimé ki fè kidnape Mackenson, nou vin la nou mande liberasyon Mackenson. Devan. Gade video sa avèm. Arestasyon pwofèt Mackenson, pastè Mako mete pye l atè ansanm avèk tout fidèl li yo pandan yo t ap chante. Pi lwen, pastè a deklare se Alix Didier Fils-Aimé ki fè kidnape pwofèt Mackenson. Se Fils-Aimé ki fè kidnape Mackenson, nou vin la nou mande liberasyon Mackenson. Devan pòt tounen dèyè kay, medam, matmwazèl e mesye, si nan labib ou wè yo te konn ap arete pwofèt Bondye yo akoz yo ap preche levanjil, alèkile nan peyi Dayiti pwofèt ap anba kòd pou kesyon pwomosyon pou ajans vwayaj. Paralèlman nan depatman Nòdès peyi a genyen Doktè Bertrude PH4 Global ki pote lajan pou madanm ajan Bsap Codio. Chak anvlòp gen 2000 dola ameriken. Pa bliye, ajan sila ki te genyen plizyè madanm ki te tonbe anba bal jiskaprezan lajistis poko ka idantifye moun nan, te pote 8000 dola nan lide pou kapab sipòte fanmi an. Jou sa, ki jou la ye, jou sa, ki jou la ye, jou sa, ki jou la ye manman, ki jou la ye. Jou lajistis va jije pastè Sanon, ki jou la ye, jou sa manman m di w ki jou la ye, Esperance Pierre, jou sa, ki jou la ye papa, ki jou la ye. Jou lajistis va fè Walter temwanye manman, ki jou la ye, jou sa, senatè Steven, ki jou la ye, jou sa, ki jou la ye papa, jou sa pa piti. Ajan FBI yo dekouvri yon imel pandan operasyon t ap maniganse pou t al asasinen prezidan Jovenel Moïse. Bagay la tèlman lou pèp ayisyen, yo pa lage tout non, yo bay yon ti pwent nan tribinal la. Ebyen, pèp ayisyen, nou pral li sekans lan pou ou e prezante ou yon dokiman. Genyen jwè yo, seleksyon nasyonal la, apre yo te fin patisipe nan koup di mond 2026, pou jounen jodi a yo debake nan gran sid peyi a, fò m di ou, dè santèn e dè milye kretyen vivan sou moto, apye, t ap chante, yo ba yo yon akèy tèt chaje e san sipriz, nou pral montre ou kòman anbyans lan te ye. Medam e mesye chè entènot, yon pè de fami arive pèdi lavi l anba men ajan ice yo nan moman yon operasyon t ap mennen. Non li se Lorenzo Salgado, li te gen 52 lane, li te pase anviwon 35 an ap travay Ozetazini. Fanmi li di ke li pa t yon bandi, li te yon travayè, yon papa, yon mari, yon nonm ki t ap travay di pou l te kapab bay pitit li edikasyon. Men yon operasyon ice te arive koz lanmò l. E nan moman n ap pale la, dosye sa li gentan moute nan kongrè a. Depite Al Green mande fòk gen yon odyans ki pou fèt sou dosye sa e l mande tou a tout ajan federal yo, yo dwe pote yon body cam. Li mande fòk gen yon ankèt endepandan ki fèt sou dosye a pou kapab fè limyè sou li. Li di si ice ap mande plis lajan, ebyen fòk pèp la kapab wè sa k ap pase sou teren an nan moman operasyon an. Men se pa sèlman dosye sa ki sou tab la aswè a. Trump bay Ikrèn yon gwo sinyal sou misil Patriot. Nan North Miami Beach, yon kapitèn polis arete nan yon akizasyon sal, e lè m di w sal la, li sal anpil anpil. Alabama, genyen gouvènè a ki fikse yon dat odyans pou yon nonm ki te kondane nan yon krim ki te kraze kè tout moun alepòk. Bonswa Fouco, bonswa medam e mesye, se tout dosye sa yo ke nou genyen nan djakout nou aswè a, nou pral devlope pou ou pak an pak on fason pou kapab konprann egzakteman kisa bagay la ye. Yon veso lagè ameriken debake nan Pòtoprens, sòlda ame kouloulou yo desann yo mache dwat nan Bank Santral peyi a. Yo kraze konfrefò yo, yo pran tout rezèv lò Ayiti te genyen. Yo mete yo nan bwat, yo tounen nan bato a, epi yo file ale nan New York. Non, sa a se pa yon fim Hollywood, sa a se pa yon istwa fiksyon. Se istwa veritab sa k te pase ann Ayiti, 17 desanm 1914. Bonjou bonswa se toujou yon kokennchenn plezi pou nou debake lakay ou pou yon nouvèl videyo. Mèsi paske w toujou rete konekte, mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Ankò yon lòt fwa si w fèk tonbe sou chanèl sila a, TAC 509 tout ayisyen konekte pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la, mete li sou tout yon fason pou pa rate okenn videyo zanmi w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont ayè e kont sa ki se te Papa m malad, li voye m al chèche sovè epi vwala ke sovè rive anvan m. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se kokoye. An nou pati krik krak pou nouvo kont nou genyen, lè n di kokoye, lè w monte pye kokoye a w al chèche kokoye a, sa w tande a? Oh oh! Haan! Kokoye a sot tonbe atè l rive anvan w. An nou pati krikrak pou nouvo kont nou genyen waya waya anba pikan waya waya anba pikan pa ezite kite eleman de repons pa w la kounya menm nan espas kòmantè la sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w Fouco. Toujou yon kokennchenn plezi medam, matmwazèl e mesye pou nou rantre lakay ou. Arestasyon pwofèt Mackenson ayè pandan ke l ap soti nan pakè, selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, ebyen dcpj te tou pwofite depoze lapat sou li e rantre nan baz ansanm ak li. Jan ke nou t ap prezante w sekans videyo sila a ayè, pwofèt la t ap fè pwomosyon pou yon ajans de vwayaj. E pi devan, pwofèt la te menm anonse kontra pral fini, li p ap renouvle puiske li santi bagay yo pa tèlman twò fin kòrèk pou tèlman gen moun ki pote plent, ki pa satisfè de sèvis la. Jounen jodi a, jan pwovèb kreyòl la di, lè bab kanmarad ou pran dife, mete pa w la alatranp, menm nan lanfè gen moun pa. E pastè Marco, ok, pastè Marco, mes chers frères et sœurs bien-aimés, pa bliye nan jou pase yo te gen divès mobilizasyon ki te fèt pa les 3 M, Marco, Muscadin e Mackenson. Muscadin li menm anonse li pral kandida. Ebyen, pastè Marco pran lari ansanm avèk des centaines fidèl tonbe manifeste, yo chante, yo tire pwen e yo menm akize premye minis Alexis Dieu Fils-Aimé ki fè kidnape pwofèt Mackenson. Mwen envite w tande deklarasyon pwofèt la. Peyi a ta mm Pou sa fè Mackenson sa peyi a ta mm Pou sa fè Mackenson sa peyi a ta mm. Nou vin la pou nou pale, pou nou mande liberasyon Mackenson san kondisyon. Fils-Aimé kidnape. Se Fils-Aimé ki fè kidnape Mackenson. Poukisa l kidnape l silvouplè? Si yo pa libere Mackenson, n ap bloke peyi a. N ap bloke peyi a. N ap bloke peyi a. E abolotcho politik sa li menm ki dèyè a ki se sèl chèf koral la, lè moun yo fè bri, li di yo desann, lè yo poko pou l monte vwa yo, c'est quoi l'histoire? Se Fils-Aimé avèk minis jistis la, se yo menm ki kidnape Mackenson. Oubyen y ap di bon men kòb pou nou peye, pou nou peye kidnapin nan, pou yo lage Mackenson. Ah nou prè pou nou bay kòb pou yo lage l? Si son ti kòb pou nou bay paske nou santi son kidnapin. Ewè, m ap di, tout moun ki te nan mach 3 janvye, ki te nan mach 18 me, tout lòt moun ki poko ladann, si nou pa leve kanpe, Fils-Aimé ap fè manje nou tout, paske yo kont lapè. An se pou lapè al pran? Se pa pou moun ki te pote plent yo? M poko janm sezi konsa. Bon, sa son lòt vèsyon nan listwa. Premye vèsyon, kesyon ajans vwayaj, pwomosyon. Dezyèm vèsyon, se pou lapè a Fils-Aimé leve l. Pase Fils-Aimé li menm li vle lagè. Ou konprann? E yo kontribye nan grangou nou. Se tout sosyete a ki pou kanpe kont Fils-Aimé pou nou retire peyi a nan sa l ye a. Jistis! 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 Si toutfwa aprè deklarasyon, aprè sòti fidèl yo, nou pa rive jwenn liberasyon pwofèt la, kote li ta pase, kisa k pou fèt? N ap bloke peyi a nan men yo. N ap bloke peyi a nan men yo. Ou pale de Fils-Aimé ki ta fè kidnape pwofèt la, alòske nou konnen se CPJ li ye, selon enfòmasyon yo. Di nou. Se poutèt mach la menm. Se poutèt mach yo ki fè yo kidnape, ki fè Fils-Aimé fè kidnape Mackenson. Si se poutèt mach yo, ou pa panse, si se poutèt mach yo, ou pa panse arestasyon sa pa arete? Si se poutèt mach yo, ou pa krenn ke yo va arete w tou paske yo gen mach la? Si yo vle yo mèt arete nou. Nou konnen nan mach la se lapè nou t ap mande. Lapè a se lagè l ye pou yo. Li lapè pou pèp la, men li lagè pou yo. Hehehey ala traka pou lave kay tè pa bor isit Bondye heyy. Alò selon ou menm nou ta yon sib pou premye minis la? Selon ou menm, ou menm nou ta yon sib pou premye minis la? Tout moun ki pa dakò fason y ap dirije a, se yon sib li ye pou yo. Yo pa itil, se pou di yo itil. Sa yo pa ye se pou di yo sa. Èske nou te gen de menas ou menm pwofèt Mackenson t ap sibi ki soti bò kote gouvènman deja? Si te gen menas? Èske nou te gen de menas? Se sa k fè nou rele kidnapin nan wi. Kòman ou ka konprann nèg la rive lajistis, lapolis ap travay pou lajistis, li rive lajistis pou y arete l konsa? Libere Mackenson! Libere Mackenson! Èske nou rete konfyan n ap rive jwenn liberasyon pwofèt la? Kòman ou pa jwenn li an? Si e Fils-Aimé pou tonbe pou jwenn li, l ap tonbe? Jodi a pral fè 2 nwit depi ke l ap dòmi. Nou menm, ou menm, aprè konbyen jou nou panse si yo pa jwenn liberasyon l, n ap pase alaksyon pou nou ta rive bloke peyi a jan n mande sa a, jodi a? Direktè, pèp pa konn pèdi batay non frè. Pèp pa janm pèdi batay non. Nèg yo an afè avèk pèp. Pastè Marco, ou di ke pwofèt la sòti lajistis epi lapolis arete l. Donk selon ou menm se ta lajistis ta tounen toutè lapolis la oubyen se yon kout dwèt, kòman sa ye? Direktè, mwen di w lapolis se oksilyè lajistis. Nèg la gentan rive pakè, an sòtan yo arete l. E si nou pral pi lwen, li pa t mawon, se li ki pot tèt l ale. Poukisa arestasyon sa? Talè, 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 talè. Si m byen konprann la, yo souvan di nou egzakteman lapolis se oksilyè lajistis. Piga lapolis gentan epitèt sou nou la nou pa konnen. Li gentan atribi. Hey! Ala traka pou lave kay tè, analiz la wi, analiz la move nan men nou! Èske yo pa kominike nou motif arestasyon an? Èske kòm pwòch pwofèt Mackenson? Motif arestasyon an se paske gen yon dizèn de moun ki di Mackenson te konn fè pwomosyon pou yon ajans. E Eske si Bicha fè pwomosyon pou Valero Canèz m achte yon jeneratris li pa bon eske m ap fè arete Bicha? Li pa ka konsa, li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Di w moun nan pa pot kòb bay Mackenson, ya li fè pwomosyon, yo pot kòb la nan biwo ajans la. Medam, matmwazèl e mesye, ou t ap tande deklarasyon pastè Marco ansanm avèk lè fidèl ki pran lari pou mande liberasyon pwofèt Mackenson san kondisyon. Paske yo t ap mande lapè. Bon, lajistis te rele pwofèt la, l te mache l ale, epi lapolis, an sòtan, pap depoze lapat sou li, c'est quoi l'histoire? Ebyen, se lapè yo t ap mande, Alix Didier Fils-Aimé fè kidnape pwofèt la. Donk, si yo pa libere pwofèt Mackenson, peyi a ka sa k an, m pa konnen, m pa ka eksplike w pati sa. Men chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl, genyen Doktè Bertrude PH4 Global, youn nan moun ki pote anpil sipò pou konstriksyon kanal irigasyon sou larivyè Masak, kanal Malfeti, ansanm avèk divès lòt travay ankò k ap fèt spesyalman nan depatman Nòdès peyi a, te gen chans vizite fanmi Kodio yo. Kodio pa t gon sèl boubout, li te gen plizyè boubout. Bon, anfèt, li t ap travay pou Lesenyè anvan solèy la kouche kanmenm. Donk, lè ke gen plizyè boubout konsa, lè jan de sitiyasyon sila yo prezante, fò pase kay chak boubout pou di yo ti mo yo, e non sèlman sa tou, pou ede yo, paske yo te gen pitit, anpil fwa nèg la, se li menm ki rele, se li menm ki reponn, se li k pote nan kay la pou medam yo. Donk, an se sans, PH4 Global te ale wè fanmi Kodio e pote sipò a fanmi an, moun sila yo ki gen pitit, Kodio se te sèl li menm ki t ap brase pote vini, fòk timoun yo al lekòl, pa rapò ansanm avèk travay jenn gason sila te fè nan konstriksyon kanal sou larivyè Masak, medam, matmwazèl e mesye, se divès moun nan dyaspora, nan peyi Dayiti k ap pote sipò a madanm, pitit, epi pou lavi a kapab kontinye. Ou pa ka tiye tèt ou dèyè moun nan, li rete kounya la pou lajistis fè travay li ansanm avèk lapolis pou konnen egzakteman kòman Kodio fè asasinen. E non sèlman sa tou, apa de lajistis ansanm avèk lapolis, popilasyon an tou gen travay pa w pou fè paske li pa posib pou nan mitan nou pou y ap touye moun konsa epi pa janm genyen yon ankèt ki abouti ak anyen epi moun yo rete la antanke otorite yo ap gade nou. Si yo fin touye moun sa ou fè silans, fèy kase kouvri sa, ou mèt konnen demen si Dye ve, yo ap vin touye w, yo ap touye pitit ou lè sa, kiyès k ap pale pou ou? Ebyen, rapidman, medam, matmwazèl e mesye, kite n fè w tande deklarasyon doktè Bertrude nan sikonstans sila. So mwen la, m fenk bay fanmi Kodio kòb nou resevwa nan men dyaspora. Se te 8000 dola ameriken nou te resevwa. M bay chak pitit Kodio 2000 dola pou ede. Gen lòt moun k ap ede avèk lekòl, men kanmenm gen lòt depans. M fè yon ti moman avèk fanmi, avèk 3 medam Kodio. Nou chita, nou priye, yo fè m wè pitit yo. Se yon bèl eksperyans nou fè ansanm. Epi m ap tou mande tout moun kontinye sipòte fanmi sa, paske yo nan anpil, yo gen anpil doulè. Moman difisil anpil pou yo. Yo toujou gen yon fineray y ap bezwen fè, epi yo bezwen sipò. M kwè yo vle fè yon vèy nan kanal la, yo toujou bezwen sipò. Jodi a, angajman mwen, kòm yon moun ki travay pou P4H Global, P4H Global, nou fè fòmasyon pou pwofesè. Domèn nou se edikasyon, se timoun yo. Kè mwen se pou timoun yo. Sa vle di, jodi a, m bay sipò a timoun yo pou ede, se pa avèk lekòl, men lòt bagay, lòt depans yo gen. Men, sa pa vle di yo pa gen lòt egzijans, lòt bezwen. Souple, si w kapab ede fanmi an, ou kapab rete an kontak avèk fanmi an epi sipòte yo. Kòman w wè fanmi an? Kòman w wè fanmi an? Kòman w wè fanmi lan? Moralman. Moralman, bagay la i difisil. I difisil. Menm pou yo vini la sou kamera, i pa te fasil. Pou mwen menm, m te panse nou toule kat t ap kanpe la devan kamera pou nou fè entèvyou. M pale avèk yo, m wè ke sa se pa yon bagay k ap byen mache. Tèlman gen emosyon, tèlman bagay la difisil. Nou tou kanpe la, se pou rezon sa jodi a, ou te sèlman wè mwen avèk anvlòp, ou pa te wè kat medam yo. Menm si nou toujou gen resi ki montre ke nou fè sa nou ta dwe fè avèk kòb la, nou toujou gen prèv ke nou bay manman yo kòb la, men tèlman bagay la difisil, yo pa te ka kanpe la jodi a. Lè w tande nouvèl la, kòman w te santi w ou menm ki te konn sou kanal la avèk kòmandan Kodio, kòman w te santi w? M pa te santi byen ditou, sa te kraze m. Tèlman dominiken yo te menase lavi mwen. Chak fwa m te ale nan kanal la, se te yon risk pou mwen. Chak fwa m te ale nan kanal la, se te yon bagay ki te vrèman, vrèman difisil. M ap eseye pa kriye. Men se Kodio ki te kanpe bò kote m. So, sa vle di, mwen menm, vandredi, li pa menm fè 7 jou. Vandredi, m deside. Lakay madanm Kodio, paske Kodio kite 4 pitit. Kodio se yon moun ki vo anpil. M gen pou m antre la pou m bay yon don a 4 manman yo, m gen 8000 dola ayisyen. M gen 8000 dola ayisyen la. Ameriken. Epi, padon, 8000 dola ameriken la. 2000 dola ameriken pou chak grenn pitit Kodio. Pou ede, m konnen gen moun k ap peye pou lekòl Kodio, men kanmenm se pa sèlman lekòl, men gen lòt bagay yon manman gen pou li fè. Chak anvlòp, m di nou, gen yon 2000 dola. Sa, m swete ke sa kapab ede. Sa se nan non dyaspora. Gen ti jwèt pou pitit yo, gen drapo, paske Kodio te vrèman reprezante Ayiti, gen dlo, gen kaye, gen yon pakèt, yon pakèt bagay pou pitit yo. M konnen sa se yon moman ki difisil anpil, so sa vle di nou vini avèk anpil ti bagay pou ede timoun yo, pou mete yon ti jwa nan kè yo nan yon moman ki difisil anpil. M gen pou m antre, m ap soti nan yon minit, men m gen pou m antre pou m bay madanm Kodio epi 3, gen 3 fanm. Gen 3 madanm ki gen pitit avèk Kodio, m gen pou m ba yo 4 anvlòp sa yo, m ap retounen nan yon minit, m ap vini. Konbyen kòb chak anvlòp yo gen? 2000 dola. M pa vle tout kominote a. Chak anvlòp konbyen kòb yo gen? Ok, m pa vle tout kominote a tande. Wi, nou mèt pale. Chak anvlòp gen 2000 dola ameriken. Ok, ale, 2000 dola ameriken. Chak anvlòp gen 2000 dola ameriken ki se 8000 dola. Ok. Ebyen, kominote a pral gade videyo a wi, donk. Ay. Ay la tris. Hello? Hello? Donk se kay Kodio, doktè a debake. M pataje li, pou ki rezon? Se paske Kodio te kanpe avè m lè li te sou latè, sa vle di menm lè li pa la, m ta dwe kanpe avèk li. So, se yon onè pou m kapab sipòte fanmi li, se yon onè pou m kapab bay kòb sa, paske se yon ekspresyon de gratitid ki anndan kè mwen. Kisa w mande Leta ayisyen jodi a, nou konnen Ostin Kodio, Ostin Kodio pa la ankò. Kisa w mande avèk jistis peyi a? M ap sensè avèk nou, m pa vle fè sa yon bagay politik, m pa vle, pou mwen menm, tout Ayisyen nèt ki te touche avèk kanal la, angaje, sipòte. M pa care si w se dyaspora, si w se gouvènman, si w se yon sitwayen ayisyen, si w se yon Ayisyen, sipòte fanmi Kodio, paske se li menm ki te ede nou gen yon kanal jodi a. M pa vle fè bagay sa politik, m pa vle antre nan politik. Sèl sa m vle di, se si w se yon Ayisyen ki touche avèk kanal la, ki vrèman santi kanal la li te bon pou peyi a, sipòte fanmi sa. Ou espere ap gen kontinye pou kanal la apre lanmò Kodio ki youn nan dènye moun pou le moman e ki viktim de kanal? Nou konnen gen Milouri, gen Kanaldo, gen Manno, jodi a se Kodio ki te travay sou kanal la. Ou espere ap gen yon amelyorasyon pou tout moun ki t ap batay pou kanal la? Of course, nou bezwen sa. Nan non Kodio, nou bezwen sa, nou bezwen amelyorasyon, nou bezwen kontinye avèk menm misyon, vizyon an, epi nou bezwen asire i pa kanpe la. Nou te di kanal la pa kanpe, sa vle di kanal la pa ka kanpe. Ou di kanal la pa kanpe, alòske la Repiblik Dominikèn, atravè Codevi, yo deja vin fè espètiz pou yo mete yon lekòl pwofesyonèl nan espas kanal la. Kòman w wè sa? Antouka, donk, medam, matmwazèl e mesye, Mèsi ansanm avèk Doktè Bertrude ki pote sipò bay fanmi an e mèsi ansanm avèk ou menm tou ki voye mo ou bay fanmi sila nan moman ki vrèman vrèman bezwen sipò tout kominote a pa rapò ansanm avèk travay Codio t ap fè. Donk si tout moun sila yo ap debake pou pote sipò konnen se gras ansanm avèk travay pozitif Codio te fè pandan konstriksyon kanal sou larivyè Masak e w ap wè pandan Doktè Bertrude li menm l ap temwanye dlo ap soti nan je l pou l di li te pè pa rapò ansanm avèk menas la Repiblik Dominikèn men Codio te konn toujou kanpe ansanm avè l donk Codio tonbe l ap kontinye kanpe ansanm avèk fanmi an. E bagay yo pa fini la, n ap travèse nan depatman sid peyi a, gen lè grenadye ki debake Okay, fòk mwen di w moun Okay debake dè santèn pran lari, vide lanmou sou grenadye yo rapidman ban m montre w kòman vibe la te ye. Donk la w ap wè Nazon te la, Duverger te la. Kote, kot, kote eksperyans? Moun yo ap mande pou Nazon mete pye l atè men atè a cho. N ap swe. Donk rara t ap vanse e moun yo t ap di debloke peyi a. Donk w ap swiv la, yo te akonpanye ansanm avèk lapolis nasyonal. Donk m ap raple w tout lanmou sa yo se paske mesye sila yo, yo te pran drapo peyi Dayiti fè l flote nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil pa rapò ansanm avèk eta peyi a ye, kesyon kriz politik ansanm avèk enstabilite, kesyon ensekirite. 52 lane aprè Ayiti retounen nan koup di mond, ebyen jwè sila yo ki debake soti aletranje, pase Kap Ayisyen, menm lanmou an, desann Pòtoprens, menm vibe la, e kounya yo nan gran sid peyi a. Medam, matmwazèl e mesye, se moman pou nou rantre nan ensolit nou pou jounen jodi a. Ou kwè se koze? Ann fè tankou e te Gazzy ki te fè mizik sa. Ok, ann avanse maestro. On chant. Men se vre yo tap banm manti. Hay. Sa vle di w pat janm renmen m vre. Ou fè tout vi w ap maltretan. Sa pa ka di w lè map soufri. Ayayay, konsantre w, konsantre w gason ann ale, w ap byen pase la, konsantre. Pa vle w renmen, m pa konn li. Pa di m ou pa konn chan. Lirik la Kon doulè men ou pap chache. Vakabon. Chak pa ou fè m anvi lage cha. Ah konsantre, konsantre menn oh oh. Menm la pi rèd. Konsantre w gason. An palan de konsantrasyon, chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl, ann travèse fwa sa a nan sa ki gen a wè ansanm avèk dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Medam, matmwazèl e mesye, gen pastè Christian Emmanuel Sanon. Jan w swaf li a e konsa m swaf li tou wi mwen menm. E wè la a, se Sanon. Se Sanon ki gen pou vin jije. Pou yo rale 4 sa ki sot kondane yo. Ok. E jiri a te deklare yo koupab. An septanm lan la yo pral konn santans yo. Sa vle di 4 koupab, fiti koupab sa yo pou m byen di. Yo pral kanpe anfas Sanon. Yo temwanye kont Sanon kounya la. Epi kounya la, pou yo bay plis toujou. Epi pou pastè Christian Emmanuel Sanon al bay rès li te nan konfyolo ansanm ak yo nan peyi Dayiti. Men, gon non. Jan ke m t ap eksplike w yè, genyen Frédéric Junior Bergman. Ansanm avèk Sanon, se de bon patnè, de bon bèl bout tan. Bergman sa a, se li menm ki te peye lajan, ranpli dokiman, mete fo enfòmasyon pou ke jile pa bal nivo 3 yo te pase rantre nan peyi Dayiti sou kouvèti medikal. Donk, pèp ayisyen, FBI pral jwenn mesaj Frédéric ansanm avèk pastè Christian Emmanuel Sanon. Aprè krim nan, lè ke FBI debake kay Frédéric, li te 6 è nan maten lè yo vin bwote misye, li te fenk leve e l te fèk sot pran medikaman pou ansyete. Ebyen, pèp ayisyen, misye te fè konprann se pa li ki te bay manti lè materyèl yo ta prale nan peyi Dayiti, men se te pito konpayi a ki te bay manti. Se sa k fè yo te rele youn nan responsab konpayi avyon an ki te vin temwanye nan tribinal federal nan lakou Miami pou di se pa t janm li menm ki te ranpli dokiman an, men se online Frederick Bergman te ranpli li sou non konpayi pa l, li voye l bay konpayi avyon an, epi konpayi avyon an jis gade done yo, mete tikè sou yo, epi voye yo nan peyi Dayiti. Enben kounya la, apre Frederick te fin fè sa l te gen pou l fè peye pou vès yo kite Lèzetazini pou yo ale nan peyi Dayiti, li te voye yon mesaj bay pastè Christian Emmanuel Sanon ki FBI jwenn, mesaj sa a li di konsa, tanpri eksplike n moun nan, moun nimewo 1 an, ke nou te oblije itilize kalite vès sa yo pou founisè swen sante yo ka pwoteje kont efè danjere reyon X yo. Ou tande de zen? Li di Sanon konsa, tanpri, eksplike moun nimewo 1, li pa li pa mansyone non moun nan. Men moun sa se li menm ki ta pral chèche vès yo ladwann. Li di, di moun nan konsa, nou te oblije itilize kalite vès sa yo pou founisè swen sante yo, pou yo kapab pwoteje tèt yo kont reyon X. Ki reyon X? Katouch? Ok, pa gen pwoblèm. Donk, medam, matmwazèl e mesye, mesaj sa ale, se te nan lide pou yo pa t sispèk ke se te vès balistik yo t ap voye nan peyi Dayiti. Toujou nan mesaj Frederick Bergman ansanm avèk pastè Christian Emmanuel Sanon, Sanon pral reponn li, l di l ok, m ap fè l konnen. Donk, apre asasina a, nan dat 7 jiyè 2021, avan sa, gen yon mesaj ki ekri. Nan mesaj sa a, ki se yon imel, FBI pa t ouvri imel la, piske jij la te mande e ki sa k gen nan imel sa a. Ajan FBI la te di jij la konsa, ak moun yo adrese yo a, gon kesyon lajan ki t ap pale tou, moun sa pa genyen anyen pou wè ansanm avèk kes sa a. An palan de kes Sanon ansanm avèk 4 lòt mesye, jiri sot deklare ki koupab la. I di moun sa a pa gen rapò ansanm avèk kes sa, donk li pa enpòtan pou nou di non l nan moman an. Yo p ap melanje tout bagay yo, yo ap koupe yo bout pa bout, yo ap eseye aranje lè choz. Ebyen pèp ayisyen, nan maten 7 jiyè, touswit apre asasina prezidan Jovenel Moïse, Bergman sa a ekri Sanon pou l di l, Are you okay? Èske w anfòm? Epi kounya la, Bergman di Sanon ankò, the guys, e mesye yo. Donk, lè l di the guys, se ke Bergman fè referans ansanm avèk gwoup kolonbyen yo. Èske w oke? Epi èske kolonbyen yo tou yo oke? Donk, Bergman di, a, m te enkyete anpil. Yo konnen sa k pase a. M te enkyete anpil. Pi devan, Sanon kounye a la pral reponn Bergman. Li di Bergman konsa, yon machin diplomatik ap rive jwenn yo. Selon deklarasyon pwokirè a, se ke lè Sanon di gen yon machin diplomatik k ap rive jwenn yo a, pwokirè a di Sanon t ap eseye montre ke te gen demach ki t ap fèt pou ke mèsenè sa yo, yo vin pran yo nan machin kò diplomatik pou te kite peyi Dayiti pou sove kite peyi a. Ebyen kounya la, kisa Bergman pral di Sanon? Li di Sanon konsa, ey, li lè pou moun yo desann pran lari wi. E pèp la k gate bagay la nan men nèg yo. Se pèp ayisyen ki gate bagay la nan men yo. Ou wè nan lè dezè m t ap pale w de Jimmy Thompson ki t ap di Solaj kote pèp la fè l pran lari, kòman bagay la te ye, kote plan, kot kouvèti pèp te gen pou yo te fè. Pase yo te tèlman fè pwojè Bolivi a byen mache, asasinen karaktè prezidan fè tout moun rayi l. Donk imedyatman yo leve yo tande prezidan mouri tout moun ap pran lari al fè dechoukay epi yo t ap boule kay prezidan avèk tout fanmi l yo fini. Dayè Solaj te deja pase mèsenè yo lòd pou sa. M pa konn si w konprann. Ebyen menm Bergman sa tou mande sa non. Li lè pou moun yo pran lari, li lè pou n al fout pèp la baton nan dèyè l fè l soti kite kabann li pou l pran lari. Li lè pou yo pran lari, yo pa ka ret anndan kay toujou. Fò yo soti. Pouse dan yo mete yo deyò pou yo al manifeste we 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 jojo mouri we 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 yes peyi a delivre nou pral gen kouran nou pral gen manje nou pral gen sekirite jan youri te dil yes nou pral nan lari a epi bandi yo ap on kote jovenel ale kidnapin ap fini nèt kondi humm Steven Benoit wololoy gade non. Se pa ti bagay piti, se konsa vibe la ta pral ye men byen konte, mal kalkile woy. Pa panse w pi entelijan, dèyè yon bandi gen yon bandi nan lavi sa w ap kase bèk ou, trèt anba lakay, anba lakay o, djab anba lakay, nèg yo ap gobe wadje, trèt anba lakay. Anba lakay woy, djab anba lakay. Nèg yo pa fè lajè. Non, nèg yo pa fè lajè non. Nèg yo pa fè lajè. Jojo koke rèd nan gagann yo. Donk, lè ke Bergman di Sanon konsa, li lè pou moun yo pran lari, li lè pou pèp la mete kò l deyò, pouse do pèp la mete l deyò fè l pran lari pou l rele wewe pou l kontan. Sanon pral reponn Bergman pou l di l, a, lidè yo deja ap travay sou sa wi. Lòt politisyen ki te nan konfyolo a nan peyi Dayiti, yo deja ap travay sou sa nan lide pou fè pèp soti pran lari. Pa bliye 7 jiyè 2021 lè n leve nou tande prezidan asasine peyi a friz. Peyi a friz! Nouvèl la gentan gaye peyi a friz nan men nèg yo. Kounya la, kisa Bergman pral di Sanon lè Sanon fin di lidè yo ap travay pou fè pèp la soti pran lari? Medam, matmwazèl e mesye, Bergman di Sanon konsa, nou tout pare, fè nou konnen sa k pral pase. Oubyen, fè nou konnen sa k ap pase. Bergman gentan di Sanon, nou tout pare deja. Sèlman fè n konnen sa k ap pase. Lè l di nou tout pare, ki nou tout? Bergman nan, pa bliye medam, matmwazèl e mesye, se youn nan moun ki kondane m kwè se pou 108, 108 mwa prizon. 108 mwa prizon, misye kondane pou l pase. 108 mwa prizon. Nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Kounye a, ki nou tout ki pare a? Fò Sanon vin bay li. Pa bliye. Donk kounye a la, se lè Sanon ap jije pou yo rale Frédéric Bergman. Yo di, kanm, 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 kanm. Kanpe la, boubou. Sa w t ap diskite. E silvouplè, m di w gon imel, imel sa gen non. Kote Sanon t ap mande plis lajan. Li menm ansanm avèk Frédéric t ap diskite, gen kòb, nou bezwen kòb, nou bezwen kòb. Frédéric tou t ap mande Sanon lajan, kòb, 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 pou mèsenè yo. E gen youn nan mesaj yo frè e sè byeneme, yo te di, toutotan mèsenè yo pa ranpli sa yo te gen pou yo ranpli. Boutèy yo pou l ap vide atè nan 100 jojo, poko gen lajan k ap bay. Donk kounya la, lè Sanon va rive, lajan ki te soti nan peyi Dayiti pou ale an Repiblik Dominikèn nan fò l vin di l. Esperans ki te nan reyinyon ansanm avè l, fò l vin di kisa Esperans t ap diskite ansanm avè l. E nan temwanyaj Blankisè, Blankisè ki nan peyi Dayiti, m pral chèche transcript la pou ou. Gen youn nan pwokirè meriken yo ki te poze Blankisè kesyon. Paske yo te di mèsenè yo, pinga yo site non pastè Sanon. Tande byen wi. Yo di mesye yo si nou pa site non pastè Sanon, gen gwo lajan n ap resevwa. E kòb la te plis pase 2 milyon dola. Sa yo te di mèsenè yo, si nou fè kouvèti pou pastè Sanon. Paske pastè Sanon an, se li menm ki pon ant lè mèsenè e lè politisyen e lè zòm dafè nan peyi Dayiti. Ayayay. Jou sa, ki jou la ye, jou sa, ki jou la ye, jou sa, ki jou la ye, papa, ki jou la ye, jou a gen pou rive, frè e sè. Se moman pou nou fè plas ansanm avèk konfrè nou Gabriel pou enfòmasyon entènasyonal yo. Medam e mesye chè entènot, yon pè de fami arive pèdi lavi l anba men ajan ice yo nan moman yon operasyon t ap mennen. Non li se Lorenzo Salgado, li te gen 52 lane, li te pase anviwon 35 an ap travay Ozetazini. Fanmi li di ke li pa t yon bandi, li te yon travayè, yon papa, yon mari, yon nonm ki t ap travay di pou l te kapab bay pitit li edikasyon. Men yon operasyon ice te arive koz lanmò l. E nan moman n ap pale la, dosye sa li gentan moute Nan kongrè a, Depite Al Green mande fòk gen yon odyans ki pou fèt sou dosye sa e l mande tou a tout ajan federal yo, yo dwe pote yon body cam, li mande fòk gen yon ankèt endepandan ki fèt sou dosye a pou kapab fè limyè sou li. Li di si ice ap mande plis lajan, ebyen fòk pèp la kapab wè sa k ap pase sou teren an nan moman operasyon an. Men se pa sèlman dosye sa ki sou tab la aswè a, Trump bay Ikrèn yon gwo sinyal sou misil Patriot. Nan North Miami Beach, yon kapitèn polis arete nan yon akizasyon sal, e lè m di w sal la, li sal anpil anpil. Alabama, genyen gouvènè a ki fikse yon dat odyans pou yon nonm ki te kondane nan yon krim ki te kraze kè tout moun alepòk. Bonswa Fouco, bonswa medam e mesye, se tout dosye sa yo ke nou genyen nan djakout nou aswè a. Nou pral devlope pou ou pak an pak on fason pou kapab konprann egzakteman kisa bagay la ye. Non pa m se Gabriel, n ap rantre dirèkteman nan dosye yo. Premye dosye a se nan Houston, Texas, se yon dosye ki fè moun fache, se yon dosye ki fè moun pè, sitou imigran k ap viv nan zòn sa a. E se yon dosye tou ki ta dwe fè tout dyaspora ayisyen yo pran yon kaye pou yo pran yon ti nòt paske dosye sa se yon dosye k ap repete e re-repete sou teritwa ameriken an malerezman pa janm kapab genyen jistis ki kapab bay. Lorenzo Salgado se yon nonm ki gen 52 lane, daprè fanmi l li te yon papa, yon papa ki t ap okipe pitit li kòmsadwa, li te gen 3 pitit, li te travay nan konstriksyon, li te konn leve bonè, li te konn pran wout pou l al travay, li te konn fè sa anpil imigran fè chak jou nan peyi a, travay epi peye bil, pran swen madanm yo, pitit yo, epi bati yon avni dousman. Men madi maten ki te 7 jiyè 2026 lan, sa li menm li te fini trè mal nan lari Houston. Daprè otorite federal yo, ajan ice te nan yon operasyon. DHS di ke Lorenzo pat obeyi anba lòd ke ajan federal yo te bay nan moman ke entèvansyon sa li menm li tap fèt la. Yo di ke li te eseye frape yon ajan oswa eseye itilize machin li kòm yon zam, machin pa l, pou l te kapab agrese ajan yo. Sa se vèsyon gouvèneman an. Men fanmi an li menm, li pa kwè vèsyon sa, jan ke yo lage l la. Fanmi an mande prèv, yo mande videyo, yo mande ankèt endepandan e pwen ki pi enpòtan nan dosye sa, Ayisyen frè m sè m, jiskaprezan, piblik lan poko wè videyo ofisyèl ki moutre egzakteman sa ki te pase e se la dosye a li menm li vin pi grav paske lè yon ajan federal tire yon sitwayen oswa yon imigran sou teren an, Leta pa kapab mande pèp la jis fèmen je epi kwè nan deklarasyon ofisyèl yo non. Nan yon peyi ki pale de demokrasi fòk gen limyè, fòk gen videyo, fòk gen rapò, fòk gen temwen, fòk gen ankèt ki kapab abouti ak de prèv tanjib, ak de verite ki solid, kote ke gen yon moun ki enplike nan yon lanmò. Lorenzo pa sèlman yon non nan nouvèl, li te yon papa, li te gen pitit ki te gentan nan vant. Li gen 3 pitit e anplis li te gen madanm li ki te tou ansent. Yo di ke li te travay di pandan plizyè dizèn ane e li te ap eseye mete dosye papye li an òd. E yo di ke li pat merite mouri konsa paske li pat konn komèt krim sou teritwa ameriken an. E nan moman aksyon an t ap pase a tou, yo fè konnen ke li pa t ame, li pa t gen otorizasyon pou l pote zam e li pa t ame. E sa fè anpil moun nan kominote a ap poze yon kesyon senp. Si sa a te yon operasyon imigrasyon, kijan ke li fè tounen yon operasyon kote ke yon papa, yon fanmi pa retounen lakay li ki kite madanm tou ansent e ki kite 3 timoun san papa? Men sa ki pi danjre a ankò, nan anpil operasyon ice, jounen jodi a, genyen machin ki pa toujou make klè. Ayisyen frè m sè m, gen ajan ki pa toujou parèt tankou polis lokal ke nou konn wè chak jou, ki genyen e machin yo ki make tou e tou. Ebyen medam e mesye, sa vin kreye gwo tansyon, sa vin kreye gwo panik. Gen moun ki pa konnen si se lapolis, si se bandi, si se yon kidnaping, oubyen si se yon atak. Sa vin mete popilasyon an nan konfizyon pa rapò avèk fason ke ajan ice yo yo menm y ap opere. Yo trete imigran yo nenpòt kijan, yo pa respekte lavi imigran yo, yo elimine yo nenpòt kijan. M pa konn si nou raple nou, sa genyen plizyè mwa de sla kote ke nan Minnesota te gen yon sitwayen ameriken ki te mouri ki rele Rinnie Good. Aksyon sa a li te sisite anpil chanbademan nan Minnesota kote ke te genyen anpil ofisye ki te oblije revoke. Ebyen, vèsyon ofisyèl la, Christine Noem te deklare ke Ebyen, madanm nan, li te itilize machin li kòm zam pou l te kapab wete lavi ajan federal yo. Men ankèt yo pli ta ta pral pwouve ke, ebyen, madanm nan li menm, li pa t mete lavi pyès ajan an danje. Ajan yo te deside tire a bou pòtan sou madanm sa nan machin nan, nan moman ke operasyon an li menm li t ap fèt. E madanm nan, li te jis t ap defann dwa imigran yo, li te jis te la pou l te kapab dokimante operasyon sa yo ki t ap fèt la. Epi kèlke mwa aprè, pa menm plizyè mwa, m kapab di yon mwa aprè, ta pral gen yon lòt moun ki ta pral mouri. Yon nès ki te konn travay ansanm avèk veteran, yon moun mwen kapab di ki enpòtan pou sosyete a, yon moun ki konn sove lavi e yon moun tou ki travay nan lopital petèt ki te kapab travay sou ajan federal yo pafwa lè yo touche pa bal nan kad operasyon yo. Ebyen medam e mesye, bagay sa ta pral fè gwo tole, ajan federal yo ta pral wete lavi sitwayen ameriken sa, yo ta pral fè konnen ke ebyen te genyen zam sou sitwayen an, yo te, misye te rale zam sou yo tou e tou, se sa vèsyon ofisyèl yo ta pral di. Men touswit aprè, New York Times ta pral fè yon ankèt endepandan e ankèt sa ta pral revele yon pakèt pati ki sonb de ankèt sa, de dosye sa alò ke ajan federal yo pat janm mete o gran piblik, kote ke gen de videyo ki ta pral sikile, yo ta pral moutre ke nan moman aksyon li menm li tap pase a, ebyen se ajan federal yo ki ta pral retire zam nan nan senti Alex Predy, men Alex Predy pat rale zam nan pèsonèlman, paske gen anpil analiz anpil moun tap fè, yo tap jije ka a, yo tap analize, yo di ke si yon moun se yon nurse, kidonk moun sa gon nivo ki avanse, moun sa gon kapasite de refleksyon, e zam sa ki nan men l lan se yon zam ki te legal, ayisyen frè m sè m, se yon zam kote ke li te gen pèmi pou l te pote l, e pèmi sa pou genyen l, gon seri de pwosesis fòk ou pase, fòk ou konnen dwa w e fòk ou konn kijan pou itilize zam sa legalman, e misye te konnen trè byen, lè yon moun ou se yon nurse, kidonk gon kapasite de refleksyon ke ou genyen, si w pa t gen kapasite sa, evidaman ou pa t ap kapab yon nurse. Paske pou kapab gen yon pèmi pou pote zam sou teritwa ameriken an, gen tout yon pwosesis pou pase, gen tout yon seri de fòmasyon bazik ou sipoze pran pou konnen kijan ke pou itilize zam sa legalman pou zam sa pa koz lanmò w. Ebyen medam e mesye, lè w ap gade videyo yo, ou wè klèman ke misye te konnen pati sa yo, li te konnen si l manke touche zam nan, ebyen la ajan federal yo ap an tout lejitimite pou yo wete lavi l. Ebyen medam e mesye, nan moman arestasyon an, plis pase 7 ajan te sou Alex Predy, ebyen yo te kouvri l, yo te retire zam nan nan senti l, e ajan ki retire zam nan nan senti l lan, ta pral di li gen yon zam, epi se la yo ta pral tou jwenn lejitimite ilegal yo a pou yo te retire lavi sitwayen ameriken sa a. Nan moman n ap pale la, genyen dosye, gen dosye sa a ki nan men FBI jiskaprezan, pa genyen yon swivi vrèman, pa gen kondanasyon ki fèt pa rapò avèk dosye sa a. Misye mouri, li mouri pou de tou zye l. E genyen Christine Noem ki arive mite, yo transfere l nan lòt depatman. Genyen Greg Bovino tou ki, m kwè ki pran retrèt li nan moman n ap pale la, oubyen ki gen plan pou l pran retrèt li. Ajan sa yo ki te poze aksyon an, yo transfere yo nan lòt zòn, nan lòt depatman, men yo pa revoke yo. Sa pwouve ke, ebyen, sistèm nan li menm, l ap fè tout sa k nan pouvwa l pou l kapab pwoteje ajan l yo, l ap fè tout sa k nan pouvwa l pou l kapab pwoteje, m kapab di, gouvèneman an. Se poutèt sa, dosye body cam nan li menm, li vin yon pwen santral. Depite sa a ki nan Kongrè a, li di ke si ajan yo te gen kamera sou kò yo, piblik lan t ap kapab wè sa ki te pase a. Si gen videyo machin, tande m byen, lage l. Si gen videyo temwen, prezève l. Si gen radyo kominikasyon, prezève l, paske fanmi an pa dwe oblije aprann verite a moso pa moso avèk videyo ki sou rezo sosyal. Yo merite yon repons ki klè. Kominote a merite yon repons e tout moun k ap viv nan peyi a merite konnen ki règ ajan federal yo ap swiv lè yo ap fè operasyon. Ebyen, depite sa a, li menm, li di ke pou lajan debloke pou ice, chak jou y ap mande lajan pi plis, ebyen, fòk yo aksepte pote yon body cam. E se youn nan bagay ke yo pa vle pote paske yo santi ke si yo pote yon body cam, pral genyen twòp blokis pou yo. We must have a hearing so that the public can see and hear as much evidence as is available, especially body camera footage. There ought to be some body camera footage. I have not been here to hear all of the other speakers, but I do want to know that there is body camera footage. If there is not, then you will understand why we, the members of Congress, refused to sign off on any additional funding to ICE until they agreed that they would have body cameras on and operable at all times. Ki sa k pase, Ayisyen frè m, sè m? Si yo pote body cam nan, evidaman, tout operasyon ki pral gen pou fèt, ebyen operasyon sa yo, yo pral oblije filme operasyon yo. E a chak fwa ke gen yon moun ki arete ilegalman oubyen yon moun ki arive viktim anba men yo, ebyen body cam sa kapab sèvi kont yo. Yo konn sa, yo konsyan de sa, ebyen yo pa vle pote body cam. Gen yon lòt bagay ankò, yo pa vle mennen operasyon yo demaske. Yo vle pou yo pote mask. Gen anpil state ki pa dakò pou ajan federal yo ap sikile maske. Paske, tande byen, si ke ou di w ap kouri dèyè imigran, w ap fè yon travay legal, ou pa gen ankenn bagay pou pè. Dayè ou se yon otorite federal, menm ke w ta di ou pè reprezay de la part de gang ke w ap arete, ok, men yo peye w pou sa. E se pa kagoul la ki pral anpeche si gang yo bezwen konn idantite w pou yo konn idantite w. Non, se pa sa yo pè vre. Kisa yo pè? Travay ke y ap fè a. Yo pa santi ke yo alèz, yo pa santi yo nan po yo pou yo fè l. E yo konnen, moralman, yo konn ap fè de bagay ki pa clean, de bagay ki pa pwòp. Gen ladan yo ki nan legliz, gen ladan yo ki konn travay nan lopital, gen ladan yo manman yo, papa yo, madanm yo pa konnen si se aksyon sa ke y ap regle nan lari a. Yo oblije pote mask la. Gen ladan yo ki just di y ap travay pou DHS, yo pa bay manti. Men yo pa di nan ki depatman ke yo ye anndan DHS lan. Kidonk yo itilize mask lan pou yo kapab kouvri vizaj yo. Ebyen medam e mesye, Holgren li rantre nan dosye a, li di ke pa gen lajan anplis ki ta dwe debloke san responsablite. Se yon gwo deklarasyon ke l fè. Wi! Li monte nan nivo politik federal. Depite Al Green ki reprezante zòn Houston mande fòk gen aksyon. Li mande kominikasyon sekirite enteryè a nan chanm depite a pou l fè travay sipèvizyon l. Sa vle di, Pa kite ice mennen ankèt sou pwòp tèt li sèlman. Pa kite DHS ekri rapò sou pwòp aksyon l sèlman. Pa fè pèp la tann dè mwa san yo pa jwenn okenn verite klè. Holmgren, tande m byen wi, li mande pou Kongrè a gade dosye a, li mande odyans, li mande piblikasyon videyo body cam ansanm avèk tout lòt evidans ki disponib. Li mande yon ankèt endepandan epi li voye yon mesaj politik ki fò anpil. Li di ke ICE ap mande plis lajan, plis mwayen, plis pouvwa, Kongrè a dwe mande plis kontwòl tou. Se djòb yo pou yo pwoteje sitwayen ameriken yo e tout sitwayen k ap viv sou teritwa ameriken an. Paske a la fen de la joune, kit ou di ou se sitwayen ameriken, kit ou di ou se imigran, ebyen, nou tout travay, nou tout peye taks nòmalman. Kidonk, nou tout dwe gen sekirite, nou tout dwa nou dwe respekte, dwa nou pa dwe vyole. Men lè w vin twouve w nan yon sitiyasyon kote ke lavi sitwayen ameriken an danje akoz de ajan federal sa yo, lavi imigran vin an danje akoz de ajan federal sa yo, sa li vin poze yon gwo pwoblèm. Li di ke si se yon travay legal ki ta fèt kote ke yo te arete imigran yo dan lè nòm, kote ke dwa yo respekte epi voye yo tounen, pa gen ankenn, ankenn, ankenn bagay ki t ap kapab fèt kont sa, paske tout bagay ap fèt nan legalite. Men lè ou jwenn gen de ajan, tande m byen, ki itilize pozisyon yo pou yo kapab fè tèt yo plezi avèk de ide rasis, avèk de ide meurtrier ke yo gen nan tèt yo, li di la a, se tankou ou bay yon seri de kriminèl dwa legal pou yo wete lavi sitwayen ameriken, vwa menm lavi imigran. Paske pouvwa san kontwòl se yon danje. Lajan san kamera se yon danje. Operasyon san transparans se yon danje. E sa a, se yon pwen ki enpòtan anpil pou dyaspora ayisyen an. Mwen menm lè m tande misye k ap pale, m bat bravo, m di a, misye poze yon bon pwen la. La a, se pa yon moun k ap pale jis pou l kapab defann imigran, men misye ap pale pou l defann sa ki rele eta de dwa, sa ki rele transparans, sa ki rele jistis, paske aksyon sa a, li repete twòp. Medam e mesye, Rini Good, menm aksyon an pase, yo di ke li te itilize machin li kòm zam pou l te kapab rantre sou ajan yo. E videyo yo moutre l klè, nan moman Rini Good t ap deplase a machin nan, pa t gen oken ajan ki te kanpe devan machin nan. Se pandan l ap deplase epi ajan li menm li retire kò l sou twotwa la, li kanpe nan mitan wout lan, kidonk li vin met tèt li an danje epi li ouvè kout fe sou madanm nan. Sèvèl madanm nan ouvè de bò. On sèn ki te atwos. Yon bagay mwen kapab di w, pa gen moun ki t ap gade l ki pa t ap endinye pa rapò avèk sitiyasyon an. E sa k tris lan, Christine Noem trete Rini Good de teworis domestik. Yon bagay ki te deranjan, yon bagay ki te depase limit. Jiska moman n ap pale la, pa gen yon ankèt vrèman ki ouvri sou dosye sa a. Gen moun ki gen tps, gen moun ki gen azil an menm tan, gen moun ki gen papye travay, gen moun ki nan pwosesis, gen moun ki gen fanmi san papye. E lè yo wè yon papa, yon papa, yon pè de fami tonbe nan yon operasyon ice, yo pa gade sa tankou yon nouvèl ki lwen. Yo di tèt yo, sa kapab rive yon frè, sa kapab rive yon kouzen yo, e sa kapab rive pwòp papa yo, yon vwazen. Sa kapab rive yon travayè k ap soti lakay li pou al chèche lavi pou fanmi l. Se poutèt sa, mesaj la li menm li dwe klè. Nou dwe pran prekosyon lè w ap kondwi.